Videyo jodi a m vin fè l pou m pale nou kòmsi de, kòmsi, kisa pou n fè nan, kòmsi, m pa ka di, m p ap pale de relasyon jodi a, m ap pale de zanmi. Ki moun pou nou genyen kòm zanmi nou, kiyès ki nou, kòmsi ki ka zanmi nou. Paske gen moun ki just fè zanmi sou lafòm, yo just bezwen zanmi entèl ou yo bezwen zanmi atis, oubyen ou entèl zanmi m bay sa w. M p ap pale de zanmi foli sa. Dayè moun sa yo pa zanmi w, e ou k zanmi yo, yo pa zanmi w. Men m ap pale de yon moun, ou konnen sa k pa bon nan lavi, paske m ap pale, m p ap pale pou nou sèlman non, m ap pale pou tèt mwen. Sa vle di, e sa m ap di yo bagay m viv. Ban m pran egzanp, ou wè moun kòmsi k ap ekri w toutan, k ap salut, kòman w ye, bagay sa, ou pa janm reponn yo, toujou ap inyore yo. E se yo vre kòmsi k ka fè yon zanmi pou ou. E yo vre. Menm ke dèfwa, sitou lè nou isit konsa, nou toujou panse lè moun Ayiti ap ekri nou kòmsi se lajan y ap mande nou, ban m ouvri yon ti parantèz tou piti sou sa. Se yon bagay m pa renmen ditou ditou, lè yon moun ekri m, li di m, oh, Monica al lòt bò, w al en en en, m pa renmen jan de bagay sa yo menm menm menm. M pa renmen ti sistèm sa, m pa renmen l, bagay sa yo, oh, retire mit sa nan tèt nou. Men sa m pa renmen tou avèk moun isit yo, gon jan tou yo trete moun yo. E kòmsi moun Ayiti yo pa pitye ap ekri yo, depi yo ekri yo tou yo gentan panse mande yo pral mande yo. Menm ke moun nan mande w pa gen, ou pa gen, moun nan fache tou ok. But kòmsi e sa m t ap di sou li. Otnon a nou mouton pou m pale de bagay zanmi an. Se moun sa yo k ka fè zanmi w. Moun k ap chache avantaj la ou deja wè l. Moun ki vini k sou avantaj la ou deja wè l cheri. W ap deja wè moun ki vini sou avantaj ki pa vini pou zanmi w vre. Gen yon zanmi m ki di m avanyè ki kòmsi ki diferans mwen fè ant zanmi kòmsi isit yo, ameriken yo, bagay sa avèk zanmi lè w gen zanmi ayisyen. Paske ou konn tout bagay la se koutim. Ban m di nou yon bagay. Ou wè kòmsi isit, ou wè timoun yo zanmi pral pede shopping, al soti al nan sinema, ou konn sa m renmen an? Ou dwe endepandan, pa depann de moun. E sa k ap kraze zanmi Ayiti, m pa kache di nou, se bagay mwen viv. E sa k ap kraze zanmi yo. Ou pa ka tande yon moun k ap pede bay bay sèlman. Ban m di w kòman zanmi an fèt. Ou wè yo menm, tankou yo pral soti la, yo chak gen lajan pa yo. Y al nan shop, y achte bagay pa yo, yo chak achte pa yo. Men Ayisyen yo gon jalouzi. Ou ka te vle al achte avè l wi, men lajan m ka pa menm jan avèk lajan w, nou pa gen menm kantite lajan, kounye a m oblije pa ka al avè w paske m p ap gen kè ou, sa vle di w wè bagay la, li just soti depi nan mantalite nou, s on bagay konsa l ye. E sa k fè tou e pa tout zanmi. Sa m ap di w e bagay m ap viv, e bagay m konnen. Mwen menm, ou wè ameriken an p ap santi l anyen, l annik soti, l achte, ou pa achte paske w pa gen lajan ba w, mwen menm ayisyen kòmsi gen ayisyen k konsa. Mwen menm m pa gen kè sa kòmsi pou m al yon kote avè w nan yon store m antre avè w. Non cheri ou prale pou kont ou m pa pral avè w. E sa k fè tou depi m pa gen lajan ou envite m ann al nan store m pa prale. Te men te manman m, ou envite m m pa prale, ann al mache. Depi w tande ann al mache, ou gen lajan ou p ap pa jwenn yon bagay w achte. Bon mwen m pa gen lajan m pa prale cheri. Bagay li konnen manman m la l konnen sa m konsa. M p ap met pye dèyè moun, m pa gen lajan m pa pral ankenn kote. Ban m pale de zanmi yo. Ou menm ki zanmi tou kòmsi gen fòk ou pataje. Paske ou wè lòt moun nan, li pa genyen, se vre li pa genyen, fò mwen pataje avè l. Gen moun ki pa konn sa k rele pataj la. Lè fini ban m di nou yon bagay, gen moun kòmsi k ap viv m gade yo, m di sa vle di moun sa menm pa panse gon bagay ki rele lanmò? E sa k fè nou menm ki pa gen fò n pa touye tèt nou? On moun pa vle zanmi nou tou, nou pa touye tèt nou. Nou pa panse yon bagay ki rele lanmò? M pa menm vin ouvè parantèz bagay legliz, bagay m kretyèn, bagay lòt moun ki te pat kretyen al legliz, m pa menm ouvri branch sa menm jodi a, m pa vin la pou sa. Men ban m di w, lè konsa m rete m chita m gade, m di moun sa yo pa panse gon bagay ki rele lanmò, ban m di nou yon bagay nenpòt moun k ap gade videyo a la. Ou wè gon lè, gen de moun m gade m di w moun sa, li pa panse avèk sa k rele lanmò a non. Paske wè moun nan pa fè yon rezèv ditou. Rezèv la e pa kòmsi, oh, m ap sere lajan bagay sa. Ou konn sèl sa m toujou ap di? M di konsa, ok, m ka gen lajan, m di m ap sanble yon lajan pou m achte yon machin, m ap sanble yon lajan pou m achte yon kay. E isit ankò depi w gon kaye pa mwa pou peye l, sa vle di w ap fè yon lajan w ap peye l pa mwa. A vle di lajan w fè w ap bay li pa mwa, menm ke w achte kay la, w ap peye l pa mwa, bay sa w. Men gen moun ki gen lajan kòmsi l ap sanble l, ou pa panse w ap mouri yon lè menm menm menm? Non cheri ou pa panse. Lè fini fò w pataje. Gen moun ki pa renmen pataje. Gen moun tou kòmsi depi yo isit, mwen menm m pa kache di nou, m panse konsa dèfwa. M toujou ap di oh m ap redi bagay isit, bagay sa, m pral okipe moun Ayiti. Men mezanmi yo genyen vre Jezi. Yo pa genyen podyab. E tou nòmal pou yo fè kò yo bèl oh oh. Lè fini kisa ankò? Bon isit ou menm e moun Ayiti a k fè w pa ka al travay? E li k fè w pa ka al travay? Si w ka pataje a moun nan, sa w voye ba li a? Bon sa l ka fè? Bon kounye a vi Ayiti tin tèlman chè bay sa w. Pou m, sa k fè m ouvè tout parantèz se pou m ka retounen mezanmi pou nou chèche moun nou wè ki ka fè zanmi nou. Paske w wè jodi a m al nan klas la, yo pale de sa. Yo di se 3 bagay w ap toujou bezwen, ki ou bezwen. Lajan pa menm ladan l. Yo di se zanmi, se kòmsi, kòman m ta di sa? Kòmsi tèt ou, ou dwe tekè tèt ou, ou dwe gen bagay, kòmsi pou M pa konn kòm, pou pran swen tèt ou, e sa, apre sa lòt la se pou itil tèt ou, prèske 2 lòt yo menm jan, men premye a menm yo di zanmi, ou wè zanmi, zanmi itil anpil. Yo, diferans tou ant fanmi avèk zanmi, zanmi, fanmi an deja fanmi w, jan l ye a l fanmi w, men zanmi an e ou k chwazi, e ou k ap chwazi kiyès ki pou zanmi w. E ou ka di, kiyès sa k pou zanmi m? Sa pou sa. M pa kache di nou. Kòmsi e pa m pa kache di, e pa anyen mal m ap di. M gen zanmi, chak zanmi m yo pou yon bagay. M gen zanmi la m ka rele, ou wè depi m pa byen, m ka rele. On zanmi m pa byen, m rele k ap fè m santi m byen. M rele l, li fè m santi m byen, m ka eksplike l afè m tou. E pa tout moun ou ka eksplike afè w. Gen yon zanmi tou, kòmsi e lè w bezwen pale vye koze griyen dan bagay sa, ou just rele moun nan w pale avè l. Ou konprann sa m vle di w la? Men fò chèche moun ki ka zanmi w. Depi w moun ki selfish, selfish a like kòmsi moun nan e sèl pou tèt li lap panse, moun sa retire kò sou li. Moun sa ka bezwen konsèy ou, ou ka ba li konsèy ou. Men depi w wè kòmsi w pral e konsa moun nan ye, ou pa konprann? Moun nan gon mòd e pou tèt li sèlman lap panse, mwen m pa renmen moun konsa ditou, ditou, ditou. Ou pa dwe konsa. Ou dwe panse avèk lòt moun pou w pataje. Ou pa konn sa m vle di w la? Gen moun ki pa renmen fè sa ditou, se wè l ap pede mete rad. Paske bagay sa e jèn nou ye, kòman? E jèn nou ye. Nou toujou ta renmen, oh, Maëlle sa bèl wi, non. Oh, m ta renmen met sa bay. Men dèfwa m just souke tèt mwen paske vi isit la, E sak fè ou wè chanèl mwen an la, chanèl YouTube la, se pou nou pataje. Se pou nou vin gade m, paske chak semèn m ap mete yon videyo pou nou. Gen videyo tou se soti m ap soti kòmsi m te isit, m ap montre nou ba yo, m ap montre nou kote yo bay so. E dèyè, moun pa ka di e mati vi m ap fè, e pa kay mwen. E pa kay mwen m ap montre, e menm ke m te montre kay mwen. Se pa kote m ap montre, se just kòmsi m vle pataje. Bon, menm ke m ta jwenn yon moun kòmsi Chili ki fè menm sa m ap fè a, kòmsi pou m just bezwen wè deyò a. M poko ale kote a, m just bezwen wè l, kòmsi nou just pataje. Men gen moun nan kon jan mezanmi! Humm, m ap pale. Mezanmi m di nou sa, fò n chèche moun ki ka fè zanmi nou. Nou tande sa m di nou an? Chèche moun ki ka fè zanmi nou. Ou wè, bon, ou wè kou nou, ou konn yon bagay? Gen moun nan k zanmi nou. Li gen defo l wi, men cheri ou ka wè si w bezwen pale yon bon bagay ou bezwen fè yon bagay se li pou pale l. Men gen de moun fò n veye nou avè l, gen de moun yo jalou, ou pa ka eksplike tout moun afè w. Gen de moun se jalouzi, ou wè le mal, le mal la cheri, m pa di w al lage kò w ba moun non. Paske le mal, le mal la, moun nan toujou la vre l pran pòz, men m pa renmen lè moun nan ap panse, e sa k ban plis, ap panse pou tèt ou sèlman, mwen m pa konsa ditou. Ou wè m gen bagay la m toujou pataje, m ka pa pataje avèk tout moun, oubyen m pa konn on moun tou pa konprann, on moun mwen ap mande depi m gen kòb m ba moun nan, ou konprann sa m vle di w, mwen m se sa m toujou di e viv m vin viv. M toujou make sure kòmsi nan maten, dèfwa m pa priye non men. M plis pa priye ke m priye. Men lè m sonje a m priye, ou konprann sa m vle di w, paske l toujou bon. Ou konprann? Oubyen m e sa l ta sipoze di pandan jounen an m ap make sure m fè byen, m fè byen pandan jounen an. Gen de moun k ap vin sou ou kòmsi pou gate jounen w. Men cheri gade, e mwen e yo tou. M just ri, ou konprann? E yo toujou ok, m fòl, tèt mwen pa bon. M konn tèt mwen pa bon vre. Men sa m di w la, ou konprann? Fò n chèche moun ki ka fè zanmi nou. E pa tout moun ki ka zanmi w. Gon zanmi cheri w ap genyen. Men mwen menm men kijan de zanmi, men kòman mwen pou yon zanmi ta kòmsi rete. M pa gen lajan non, e w wè m ap vin wè w antanke zanmi m. M pot yon bonbon pou ou oubyen m pot yon bagay pou ou, m pot yon bagay paske w wè jès timoun. Jès la konte anpil. Imajine nou zanmi, kòmsi m pap travay, nou tout ap bagay, m wè seri nan nou ki pral dis, ki pral dat, lòt moun nan pa ka fè anyen, tou nòmal, l ap santi l yon jan, se imen li ye, mete w nan plas, se sa m toujou di yon moun, anvan w pale mete w nan plas moun nan. Ou pa konprann sa vle di, ou fè ti jès avè l tou. Si menm ke w fè jès la l ap bay, kounya la sa vin bagay ki gade l, ba kè, se bagay ki gade w, atout m fè jès avè w, ou toujou ap bagay, sa e ou menm. Men m pa kwè l ta osi konsa, pou pale avèk moun nan dèfwa tou ou menm k ap travay la oubyen ou menm ki gen mwayen pase l, k ap di l o m ta renmen wè w dis, m ta renmen wè w dat oubyen kòman w ye? Dèfwa pale a moun nan. Ou wè, gen de moun ki tèlman pa panse avèk lòt moun, ban m di nou yon bagay, m konn rete konsa, tankou sou Facebook, e sou YouTube m just tou bagay, paske Facebook m gen paj bagay Facebook menm jan a tout moun gen, m pa gen paj like pou moun al like bagay sou, e sou YouTube m gen la video sa yo m ap fè. Paske m di e la m vle rete e la m vle grandi. M pa vle, m pa bezwen Facebook. Pou m di nou sa, m gen zanmi sou Facebook, kòmsi bagay mwen full m pa ka pran zanmi ankò. But m pa konnen moun yo, m just aksepte yo. Gon jou, gon mesye poste yon vye bagay anba yon foto, m just ale nan bagay moun nan m bloke l. Ou pa konprann? E sak fè tou yon moun nenpòt moun ki sou Facebook mwen la ka wè depi yon moun kòmsi wap ekri me de bagay kòmsi e konsa tout pou depi yon gason voye demand ba ou menm ki fi yo fin voye demand ba ou bagay so kisa ou pral pale ou bèl bagay so ou renmen l non m ta renmen nou vle manyè fon jan diferan tou on lè mande moun nan kòman w ye kòmsi ann pale kòmsi n te konnen deja paske Facebook la ou pa konnen moun nan vre ou pa konnen moun nan vre ou konprann ou pa konnen moun nan. Ekri just vin ekriw bay so ou fenk ap aprann konnen moun nan. Poum ka di nou. Zanmim yo m gen sou paj mwen bay yo ka diw. M pa menm konnen yo. Depi se fèt moun nan, mwen mete happy birthday to me or li di bon se fèt mwen, m al anba foto moun nan m di happy birthday. Kòmsi sa ka fè moun nan kontan l ka di tou oh moun nan pa menm konnen m. Ou konprann? E pa sèlman rete la kòmsi m vle nou gade videyo m, m vle nou paske lè nou gade videyo m nou ede m grandi. M pa ka kòmsi e pandan n ap annik gade videyo m sèlman, m la pou m fè nou ri, ok m ap fè nou ri. Mwen menm sa m fè nou? Kòmsi fò m fon, m fè nou ri, m konnen pou ri a vre, moun bezwen sa, w ap fè moun nan ri. Men kòmsi ban m pran egzanp, ann pran egzanp byen klè. Kòman yon moun te ka santi l pou l just wè kòmsi, kiyès m ta di? Emeline Michel oubyen Jean Jean Roosevelt just ekriw kòmsi kòman w ye sa kap fèt bay zo kòmsi ou pap jwenn li ou pa kòmsi yo pa konnen w ou pa konprann men mwen son bagay ki tap nice you know paske jan w ye a moun bezwen pale avè w moun ta renmen konnen zanmi w konn ayisyen depi w tande lage sou rezo sosyo deja oh sa e li menm ta renmen fè foto avèk ou nan kòmsi m ta renmen nou Fon bagay tou poun moutre moun yo nou ou konprann apresye yo bagay sa yo m konn sou paj mwen an tou moun lage kòmsi yo gon moun mouri m al ekri m mande sak pase bay so m pa gen lajan poum ba ou m pa gen anyen poum ba ou men m kab diw kèlke pawòl m just ekri w m diw li oubyen m ka diw sak pase kòman w ye Oh tout bagay ap ok bay sa oh oubyen nenpòt moun ki ta fèm yon demand m ka di oh m pa genyenl si m genyenl tou m genyenl ou pa konprann e konsa men an palan de zanmi ou konnen sa m vin wè mwen di konsa ou wè zanmi ou kòmsi pou ta gen bon zanmi Se lekòl, si w te lekòl avèk moun nan depi piti, e pa t menm depi piti, depi n te nan menm bagay, menm ke te gwoup legliz, menm ke te yon gwoup, nou te yon kote toutan ansanm, e moun sa kòmsi k konnen w vre, k ka zanmi w, ki nou ka toujou pale. Men depi yon moun ki konnen w kounye a, mezanmi, l ap difisil pou nou zanmi avèk moun sa. Paske moun sa pral nan, w konprann, yon ti bagay, yon ti renmen, yon bagay so. Paske konsa l ye, depi w pa t konn moun nan depi lontan e kounye a w vin konn moun nan, ok, sa k fè moun nan annik rete konsa? Sitou gason, depi l wè fi. Depi lè li kwè oh ti chòdi oubyen oh bon m pa konn sak fè sa ou wè mo salut a m pa rayi l non moun kap di mwen l m pa rayi mo salut a men m twouve l on jan wi m renmen moun ka ekri m kòman w ye m ka di m trè byen gras a Dye e ou menm kòman w ye nou just pale men bay pou nou ti bay salut avè m wè on ti jan twò zuzu mwen mwen wè m di w salut tou kòmsi la m gentan wè bagay la pa byen kòmanse ou konprann sa m vle di w lan e m kòman w ye bay zò. Ebyen mezanmi bon ok m pale de zanmi an men talè pye m ap fè m mal fò m fè yon ti chita m pale de zanmi an men kisa n ka fè pou n kenbe yon zanmi kòmsi pou n kenbe yon zanmi rete zanmi avèk moun nan bay zò pou n kenbe yon zanmi pou n rete kòmsi pou moun nan toujou zanmi w kilè kòmsi sa pou fè pou moun nan rete zanmi w pou moun nan rete zanmi w sa pou fè. Franchman sa se pwendvi pam. Kòmsi wè e pa E pa kòmsi ekri moun nan sèlman lè gen zen sèlman oubyen lè gon bagay ou bezwen konnen. Bay mesaj WhatsApp yo tou kenbe nou. Bay moun ap pede voye mesaj WhatsApp oh jodi a e fèt meilleurs amis, oh jodi a e fèt meilleur d'amis, dizami, bagay, tiriktip non non non. E pa kesyon de bagay sa. Mwen menm map pale nou de kòmsi Ou ekri yon moun kòman w ye? W ap travay? E bagay m konn fè, ou wè moun ki konnen m, konnen m konsa. W ap travay? Oh m ta byen renmen w jwenn travay wi. Bondye gran, bagay sa yo, m renmen w anpil, m byen sonje w wi. Konprann sa m vle di w la, ou ekri moun nan yon fason kòmsi, you know, ba moun nan kèlke, gen moun ki bezwen l, mezanmi gen moun nou konn wè k rete k tèlman, e pa, mwen menm m konn konsa, m konn rete m tèlman raz e moun panse ke w toujou kontan. E pa vre, sou latè nou ye tout moun gen pwoblèm, Tout moun gen pwoblèm. Ou mèt ta wè yon moun, kote moun nan gen la, kote moun nan gen lajan sa? Moun nan fè efò. Ou mèt wè l fè efò, te sakrifis moun nan ap fè wi. Sakrifis, tout sa moun nan fè e sakrifis. Ou konprann sa m vle di w la? Gen de lè ekri moun nan, mande l kòman l ye, pa plis sou zen. Gen moun yo e toujou sou zen yo kanpe. Non, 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 ou konnen sa k touye m nan? Nou pa panse a lanmò. Oubyen lè nap pran pòz selfish nou paka pataje afè nou a moun ap gon moun gen yon bann ki ap pran pòz zuzu zuzu kisa nou pa panse pitit a ou ka annik rete konsa ou tonbe pipi ou mouri bon bagay sa nenpòt lè kon di manmanm m ka gon foli frekan k monte m kanm sonje bagay sa m desann foli frekan atè plat. Paske chèf sa k rele lanmò a cheri ou pa konn kilè lap vini ou pa konn kote lap pran w lè fini gon bagay ki rele maladi ou wè maladi timoun. Ou ka rete nenpòt maladi pran w, ou pa konn sa. Bon, bon mwen menm m wè moun sa yo, menm ke nenpòt celebrity m te ka wè, kòmsi menm ke gwo moun ki gen lajan pa ka pran pòz di se m ta di, oh, e vre? Ou bèl vre cheri m, oubyen ou this vre, ou that vre, ok m renmen wè sa, ou bèl bagay, m apre sa m di, ah. Bon pou di, gen nivo k tèlman wo ou di moun èske moun sa panse yon jou l ap mouri? Oubyen yon moun ka fè m yon bagay tou konn sa m annik di nan kè m? M di e si w pa t konn, e si w, kòmsi, e si lè w te leve nan maten w pa t bezwen al bwose oubyen w pa t bezwen al benyen? Sa vle di fò w fè tout sa yo, nou tout se imen. Mwa yon pi avanse pase m men apresa. Mezanmi nou chache moun ki ka fè zanmi nou tande sèl sa m te ka di nou. Lè fini pa pa rete zanmi depi nou wè son moun kòmsi pap di nou pawòl pou ankouraje nou. Gen moun ki jalouz mwen m gen moun konsa m konn pale avè. Tout sa w fè pou moun nan pa bon. Kòmsi oh ou di non moun sa pa zanmi w che moun sa pa ka zanmi w en en. Nou deja gen pwoblèm deja nan lavi kounya la m pral ba yon moun banm pwoblèm met sou pwoblèm mwen non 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 big no no. Moun sa pa ka nan zanmi w cheri. Ou konn kiyès ki ka zanmi w? Moun ki pran tan l. Ou konprann sa m vle di w? Ki ekri w, ki ka di w, ki e pa pou di pou moun nan ekri w toutan nan. Ou pa konprann moun nan ka fè esklav ou, moun nan ekri w. Ou pa konprann dèfwa tou ekri l. Sitou moun ki isit. Man ekri moun k Ayiti yo tou. E pa sèl lè n bezwen zen. Gen e lè sèl lè yo bezwen zen. Oh, ou tande dis oubyen tande m tande sa fè w ap fè sa paske w lòt bò. Lòt bò e. Mezanmi m ta renmen nou vini pou n wè sa k lòt bò. Bon pawòl sa menm m gen pou m fè videyo pou m montre nou lòt bò. M ap di w men lòt bò. M ap antre nan tout store m konnen. M pap ka montre chak, m pap ka ale chak jou nan yon sèl store. Men m ap montre nou ti kras pa ti kras. Ou wè lè nou vini, depi e la n vini bò lakay la, n ap annik di oh m konn kay sa n vin wè m. Paske m ap montre nou. Ou konn sa w pa konprann nan. M ap annik montre nou, n ap annik vini. Nou di oh e la, m al, m wè la deja. Ou pa konprann sa m vle di w, lè w wè sa k lòt bò. Men ni lòt bò. Apre sa m gen lòt bagay on moun che ou wè Maëlla ale paske gen anpil kesyon yo gentan ap poze m sou Instagram fò n ale fò n al add mwen paske gen kesyon pou poze m gon jou e sa m ap fè sèlman reponn kesyon bagay sa w pral tèlman funny w ap tèlman griyen dan w m pa kache di w ekri m nenpòt kesyon w vle poze m gon zanmi m ki ekri m li di m oh Kòman m te santi m lè m fenk vin lòt bò Hey! Bon m poko ap bay repons sa kounya m ap tann. M ap tann. M ap tann videyo a. Bye peace.